E s on plezi pou ke mwen avèk nou la. E jan sa te pwomèt la, zanmi. Jan sa te pwomèt la la. E kote ke, kote ke travay la te gen pou l fèt, ki se koule makadanm nan. E vwala ke makadanm nan li rive koule. E ki makadanm? Se ki kote m ye? E poukisa m la? La mwen egzakteman nan legliz Sen Franswa d'Sal de Mèsan. Kote ke jan sa te di l la, makadanm nan ap koule, li koule vre. E anpil moun nan kominote a pote sipò yo. E ou menm tou, n ap di w travay la li pa kanpe. E ou menm ki te bay sipò pa w, n ap di w mèsi. N ap di w mèsi, travay la li pa kanpe. Se te, ann di, yon kòmansman. Plen kote pou nou fè toujou e nou konnen se yon travay konbit li ye, se yon travay konbit li ye. Bon, e la, ou menm, frè m ak sè m, pa gade sou relijyon, pa gade sou, di mwen sa n ta kab di, kwayans ou, kèlkeswa kwayans ou, pote sipò ou. Lè gen yon legliz nan yon kominote, dèfwa konn gen de katastwòf natirèl, gen bagay ki pase, se anndan legliz la nou vin refijye nou, se la nou vin dòmi, se la nou, se legliz la nou vini. Sa vle di se yon legliz e ki ap itil ni vodouyizan, ni pwotestan, ni katolik, se yon legliz k ap itil tout moun, tout moun, tout moun. E m toujou di nou sa, e nan travay Bondye, pa gen pwotestan, pa gen katolik, paske nou tout, nou se moun. Lè nou al achte nan mache a, nou pa mande moun nan ki relijyon l pou nou achte, ebyen konsa tou, lè travay Bondye ap fèt, nou tout nou kab mete men. Ou menm ki ap gade videyo sa, n ap di w kontinye sipòte travay la. Kontinye pote sa w ka pote pou travay lan fèt jan e Pè Konsan te di l, yon sak siman, yon sak siman, n ap di w mèsi anpil. E ann di yon ba fè, n ap di w mèsi anpil. Kèlkeswa sa w pote, m ap di w pa gade sou moun ou ye, pa di a mwen menm, e m pa gen anpil, m p ap bay non. Menm ou pase la, menm pase w pase w ankouraje bòs yo, se deja yon plezi kote ke moun yo yo menm, y ap ankouraje pou yo fè travay la. Sonje m di w, e lè yon legliz konstwi nan yon kominote, li pa konstwi pou tandans relijyez la, men li konstwi pou tout moun ki anndan kominote a. Fanatik yo, e gwo, youn nan gwo, gwo pa fèt, youn nan gwo pa fèt ki se koule makadam nan. Plen rete toujou, rete defi toujou. Enben defi a ki rete la, n a pral leve li. E pa bliye ke legliz lan k ap fèt la, li p ap fèt sèlman pou moun Mèsan, legliz la fèt pou peyi Dayiti, legliz la fèt pou nou tout. Sa vle di, ou menm ki se moun Levi, moun Matinyè, moun Sovo, moun Gicha, e moun Pereni, moun Twarak, pa ezite pote sipò pa w pou ke legliz la li menm li rive konstwi. E nou konnen ke nou gen lòt legliz la ki dwe konstwi, sa vle di ke ki se viv byen avèk pwochen w, men tanp lan tou fò li konstwi pou nou menm kòm pitit Bondye, pou nou pa mouye, pou nou pa pran solèy. Kenbe djanm, pa lage, ann nou sipòte travay la. Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil dèfwa se w desizyon. Ya ouvè l, ya ouvè l, ya ouvè l. Abitye, m pale avè w. Mamis, mamis, nou pral jwe boul, nou pral jwe boul.